fè misye t ap di m, o madanm li pati. Pandan m kwè m konnen madanm mwen pati, m tande misye ap di m, m poko ka konprann anyen mwen menm. M poko ka konprann anyen. Li gen rezon li. Kounye a fanm nan kòmanse ap fè l woule bèl mak telefòn. Aah! M sou menm kounye a. M sou menm. Donk mwen pale pou konsa menm. Ah. Anyen non menn. Konnen. Bon m tande w, non m tande w ap plenyen w ap pale. M strese menn, pafwa m rete m pale pou kò m menn. Ou konprann? Kot telefòn ou ye? Ah telefòn mwen gen yon ti pwoblèm la menn. Li pa fin yès non menn. Ou pa ka ret san telefòn non papa. Yo. Bon jere sa ye menm. Yo, m pap rete non. Mwen pase wè kòman w ye la menm. M ap ba w baz wi. Men ok freo. Ya. Pati bro. Men ok bro. Pati. Yes I. Lavi. Nèg avè w byen pwòp la. Kounya la. Nèg la gentan gen nimewo madanm ou, tout bagay. Madanm ou gentan ap rele. Ou wè fanm sa. Zanmi Pòtoprens. Ok, e mwen e yo tou. Dedan sa mal, mal wè sa gen deyò a tande. La pa misye pa janm parèt menm. Banm fini bagay mwen. Sa gen menm wi. Dat m baw yon bagay mwen. Pa fòt mwen non menn. Se pa nan wout la m rive menn, mal sou mwen vin sal menn mal chanjel menn. Ah, m jere bagay yo pou ou papa. Bon m kòmanse baw prèv. Wè la sa e foto m fè a misye menn. M pa kwè misye son bon nèg non. M byen kwè ke se misye ka kouzin ou an. Paske, banm moutre yon video toujou. M te fè video, m te fè video wi. Wè sa son video m te fè a misye lè misye. Wè. Janm wè la kouzin ou pa banm manti non menn. An bon lojik menn, m wè misye, m te wè misye a yon lòt moun tou. Misye tap vire a yon lòt dam bro. Misye pa pou kont li non papa. Non, prèv, prèv ou ban mwen, prèv ou ban mwen. Depi ou ban m prèv la, m tou flush misye nan kouzin mwen. Sa vle di. Afè nèg enfidèl. Jan m te wè misye vini debraye a, m pa t fè l konfyans. Misye te gentan vin kote w? Ah, m te vin prezante lakay la, m te wè yo sot nan sèvis. Ah, misye debraye. Ah, ebyen m sou wè sa misye yon blofè li ye. Paske, m sonje lè m te fin fè foto a misye a, misye te di m e kot yon ti grenn li pral la. Kot ti grenn li ta prale a, e m pa kwè ke se kouzin ou. Yo, vin ak prèv pou mwen baz, m tou flush misye. Vini m vin a yon lòt prèv ankò papa, fò jere m wi menn. Ah, monchè, m ap double kòb la monchè. Paske konnen m p ap ret atè a. Yo, respè wi menn. Ye zo, lè m pa rete non menn, e la m t ap. Ye sa l ye wi menn. M ap rive pi ba a la menn. Ebyen ok menn. Ye zo. Sa misye ap regle la menm? Non. Fò m flush misye nan kouzin mwen. Fò m flush. Prèv m ap tann sèlman. Prèv m ap tann sèlman. Antouka. Bon, sa nou chita konsa menm? Bon, byen lwen men nou sou. Oh, moute ban mwen avan ya. Sa l genyen? Baudelaire k ap pase avè m pral chanje kòb la bay, bay, li pase, li wè yon zorat, li bay zorat la kòb la. Men mennaj misye fanm nan ye? Wi, wi. Mennaj li? Wi. Oh, kòman misye nèk bay tout kòb la men epi misye pa jere w la menm? Hein? Ah monchè men. Ah voye m lage nan bouda misye yon manchèt. Kijan w lage nan bouda la yon manchèt la? Sa vle di ou pa pale a misye la non? Ah monchè ou pa ka kite lajan men ap mete n nan divizyon mesye. Kolòn ou nèg a ye men m wè n ap viv tankou de frè men. Sa vle di ou tire manchèt la sou misye? M fout misye yon kout la manchèt nan bounda l. Ay di ou pa blese l? Non. Ah monchè ou pa t sipoze kite bagay la rive jiske la monchè. Nèg la e patnè w li ye m wè n ap viv tankou de frè mesye. Lè m wè n ansanm mesye m kontan wi men. Tèlman jan m wè n ap viv la wi. Bon si l pa ban m kòb sa e kòche m ap kòche. Kòche l ah monchè ban m di w yon bagay. M ap re ba w kòb la ou pa bezwen nan tout bagay sa. Chèche jwenn avèk misye epi ou mèt alèz ansanm ak misye ankò epi m ap jere w. Pa di misye si m ap jere w non m ap rejere w. Ou pa bezwen pè tande. M lage men. Kot JF m sot anlè a la menm m ap fè w rive lakay la. Hey, gadon zen mesye. Gadon kay. Gade ton kay. Wi. Oh, Marco vin ba lo non. Ak genyen menm menn. M ap pase la m wè w rele m. Men wi, e konsa bagay la ye frè. Sa k genyen? M te gentan wè sa. Sa l ye la menm? Sa l ye? Sa l ye? Istwa a ti bòn isi. Ou sou menn? Si m sou? Depi premye jou m te wè lè l vin travay la a, m te gentan wè lè l t ap pot chèz ba ou a. M te gentan sispèk yon bagay. Ou tande yon bagay ki bagay ou tande la menm? Si m tande yon bagay, m gen toujou. Sa l ye la menm? E ou k ap di m? E mwen k ap di w? M tande w bay ti fanm nan matlòt. E pa vre? Ki ti fanm sa frè m? Sa k toutan lè l ap vin frape baryè a la. Ti fanm, ti fanm. Ti fanm, ti fanm, ti fanm, ti fanm nwa. Kout la. M pa sou sa toujou li menm. Ou pa sou sa? Sèlman, bòn sa ou wè la a, m p ap di w anyen tande. Kòman ou genlè sou, genlè ban m ale. M genlè sou. W a bay tande men. Menm ke m gen pwoblèm mwen la deja. M ale tande papa. W ale? Enben oke. On nèg w ap pale l pou byen l, e pa fòt li non. Kou matlòt yo fè l kriye, l ap rete. Men nan palan yo te sizonnen pye a pou ou. Oh. A m t al pran beny lanmè a men, toujou ap sou mwen sizonnen pye men. Ah, vyann men. Jan nèg la te baw kout manchèt la baz. Li pran m nan zo. Li pran w nan zo wi frè m. E pa manti vre non baz. Kilè w tann bare nèg nan baz? Marco, nan palan de sa. Mesye, sa k genyen menm? M pa t pran l zanmi. Kòman n baze la mesye? Pa nan vi kraze baz sou mwen. Ah ou konnen men, nèg poze, nèg toujou ap brase lari a. Ah, mesye mwen m pa stab menm non nan baz. Ah, men misye bon tout kilè sa men e pa misye nan baz menm. Lè piti a te fin banm kout manchèt la men, e pa ti bagay non. Yo te manke kase pye misye. Ki piti te manke kase pye misye la menm? Ke m bande men, jiji men. Bò kote w ye la, ke m bande. Men bagay la te rèd nan men. Menm te kase pye misye, yo pa nonmen jiji. M pa ret sou misye men. A poze Izo. Sa k genyen piti, bon pa salye misye. Pa salye misye menm. Ah, men nou gen afè. Ou kwè misye on blofè li ye menm. E sa k fè avan yè m kase, m manke kase pye misye. An ba nou konn bò kot fè. Yo, kounya an palan de sa, ou t ap byen pase, kot kòb mwen an? Kot kòb mwen an frè? Depi kilè sa mwen ap mawon pou w pa peye m, kot kòb mwen an? Sa k pase frè m? Sa k pase frè w, talè w pral konn sa k pase. Anh nou nèg sa yo fè konplo sou nou Jiji. Misye te dwe w tou? An palan de sa mesye nap tou peyem la. Nou kòmanse peyem zanmi. Nou kòmanse peyem. Oh mesye sak pase la mesye. Oh. Wi wap peyem zanmi. Wap peyem wi zanmi. Wap peyem zanmi. Wap peyem wi. Wap peyem wi. Wap peyem wi. Wap peyem wi. Yo, yo, ou wè, ga, e, Makedèl ki sot pran Gabo, kounya m pral pran tou. Kot kòb mwen? Kounya m kòb mwen frè. Kòb mwen frè. Mesye, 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 pa. Yo, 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 kounya m kòb mwen frè. Jije n ale, tande mesye. Jije n ale, pa okipe nèg sa yo, tande. Bann vòlè. Tann dat m kanpe m ap tann ou la. Mwen ba wout la, m santi m fatige. Tann dat mwen men rèv k ap pase la, men e sa fò la ki tèmine pita. Cheri, m te nan wout la, m tèlman fatige. Men byen travay jodi a. Bon m di w, ou konnen. Bon m di w, m kanpe lontan sa m ap tann la men m te kòmanse ba tèt mwen pwoblèm la bagay m panse yon lòt moun te ka pran tèt ou bagay, pran tan w konsa. Cheri, ki moun m gen ki pou ta pran tèt mwen aprè sèl ou menm? Li toujou konsa. Toujou konsa. Sa vle di sèl mwen gen. Sèl ou m gen. E ti pa gen menm lòt ti gason k ap pale avè w? M gen, men m pa pran nan pawòl yo. Èske w renmen m tout bon? M di w sa deja, sèl ou m gen, mwen renmen w anpil, mwen p ap twonpe w. Ok. di w, machin nan an pàn la wi. Bon, konnen li t an pàn epi w te vin dèyè m. Wi, w ap fè cheri. Sa w ap fè? Mwen pral lakay mwen. M ap ba w kòb w ap peye moto. M poko pèmèt peye moto. Ah cheri, ban m di w m ap ba w kòb pou w peye moto a pou w ale. Ah pale cho non cheri. M pral pase nan garaj an. Ou wè yon moun m pral veye la, lè l ap pase pou ban m yon kout kòd pou lage m yon kote ki gen yon garaj la pou m al bay pase. Sa vle di si m te ansanm avèk youn nan zanmi m yo konsa w t ap fè m wont? E pa fòt mwen men èske kisa pou m te fè ankò la? Machin nan an pàn, kisa w vle m fè la cheri? Apa m di w m ap ba w kòb moto a pou ale. Hein? Ay! Ou ta fè menm ti babay monchè. Baz wap relem non menn. Pil refleksyon map fè la, on nèg m sot gon randevou la m bay jere yon misyon m. Pa tande. Men yon ti basket m al ranje kòm m al jwe la lòt semèn nan. Menm la enben, wap grandi. Non, medam yo pale twòp de wotè a menm. Yo di, bon men se mòtò menm, m pa manke anyen non. Ah ok. E mwen e long map long toujou. Long wap long, fòk wotè pa bo. E pa pa m li ye menm. E pa bo li ye. E ou menm fò jere wotè a, on lè pou mwen. Non, ou konprann. Nou gen gwosè, nou manke wotè. M pa konn si laj la bon, paske gon laj pou moun fin grandi wi. Ah, kounye a w dètrip sou mwen. Ah, e sa w ap mache fè papa? Hein? Gon laj pou moun fin grandi. E pa ti monchè, se yon verite. Se yon verite? Se yon verite menn. Lè ou pase 25 lan deja, ou konnen. Gon chans pou fè w grandi toujou. Enben ok, m pa okipe w non. Mwen, ou menm, avè w, m pa ka anpè. Nou gen lontan nou pa fon ti pale men. Se yon pwoblèm baz. Kontan pale avè w. Enben ok menn. Yes, yes. Kijan map manje piti a mesye oh Kounya map pase nan lajè pou piti a pran mesye Epi se la map mache la Mesye ka pike ka mache ansanm ak kouto oubyen manchèt Li tou touyem mesye oh non Gad vye ide m mwen mesye papa Bondye Jodi Mesye Mwen pou piti a mesye Piti a bon pik mwen te mesye Kounya m poko piti a m pa vle bali Oh papa Bondye.